Pwoteje tradisyon pa anpeche gwo pwen make nan rechèch modènite pou lavni. Yon gwoup antreprenè ayisyen bati yon pwojè k ap make pèsonalite Petyonvil. Yo di jwèt pou yo. Tankou emisyon nan rele Jwèt pou ou, bon, jwèt pa nou, se kapab pote pyè nou a edifis konstriksyon peyi a. E m panse ke se youn nan bagay ke Ayisyen, Petyonvilwa, pral fyè de li. Paske dan mwens 2 zan, y ap kapab genyen yon veritab destinasyon touristik miltifonksyonèl, kote yon moun ki sot lòt bò kapab jwenn de, ou bezwen yon galri da, ou bezwen yon sikirsal de bank, ou bezwen yon restoran, ou bezwen yon lounge, ou bezwen yon bar, ou bezwen rete nan yon otèl, ou gen yon sèl lye ki gen parking, ki gen sekirite, ki gen karakteristik achitektiral enteresan. Sit sa a, lè nou vini sou li, nou jwenn yon kay ki date dè zane 30, 40. Se yon bèl pyès d'architecture trè rare an Ayiti. Nou chwazi pou nou konsève l, nou renove l, nou kenbe l jan l te ye an. Batis sa a, se li menm ki te akeyi premye gran restoran fransè d'Ayiti, Le Picardie. Haïti, à l'époque, était l'une des plus grandes destinations touristiques de la Caraïbe. M retwouve des photos de Marlon Brando k ap manje nan restoran sa a. Anpil bèl foto de touris, anfen, de vedèt, pa egzanp, te gen Walter Cronkite, ki te yon gran jounalis CBS Ozetazini, un tas de grands noms. E se menm vila sa a ke nou pral transfòme an restoran e ke nou pral ofri menm kwizin ki te ofri nan lèzane 40, 50. Se enpe kankou yon senbòl. Anndan pwojè Oasis, gen de chwa ki fèt avèk on vizyon ki depase on senp reflèks rasyonalize tout envestisman k ap fèt. Gen kèk eleman ki montre vizyon sa a. Apa de renovasyon pyès istorik Le Picardie a, gen prezèvasyon aspè ekolojik sit la. Nou jwenn tou yon sit ki te trè bwaze avèk des arbres très anciens et de grande valeur. Nou travay otou de tout sa nou jwenn pou nou kenbe sit lan entak. Kote nou chita la, se yon jaden l te ye. Sepandan, w ap wè ke gen beton, gen tout sesi, nou amenaje yon esplanad otou li. Nou pa touche yon pyebwa. E pyebwa ki te vrèman oblije, ta oblije koupe yo, nou envesti lan deplase yo olye ke de koupe kèlkeswa pyebwa ki te gen sou sit la. Se le mwen denpak sou anviwònman an e sitou sou pyès dachitekti ke nou te jwenn la. Menm jan pwojè a monte wo ak on gwo vizyon pou lavni, ak on gou du luxe rare, konsa tou li kite pye l sou tè pou l akonpaye komin nan, nan bezwen kiltirèl, edikatif, nan bezwen fòmasyon jèn yo, ouvriye yo genyen pa egzanp. Pwojè sa a, li avangadis e li modèn tou de pa konsepsyon sosyal, aspè sosyal, aspè filantwopik, paske nou ta renmen ke se yon pwojè ki entegre, ki entegratè, ki ede kominote a, pa ede sèlman moun ki finanse l la. Nan pwojè sa a, enjenyè mete men dirèkteman nan chantye a, tankou si se ta yon misyon pou pataje konesans pratik yo. On ouvriye, on enjenyè k ap patisipe lan on chantye de tèl anvègi, li sipoze tire kèlke choz pou lè l soti la ke l di m aprann kèlke choz. Paske ouvriye nou yo pa vrèman dè teknisyen ki al lekòl, ce sont des ouvriers par routine. Li pa janm gen chans pou l inove, paske li pa janm gen chans pou moun montre l ce qui est différent. Mwen transmèt yo eksperyans mwen. Pa egzanp, mwen gen eksperyans lan charpentrie. Mwen montre yo nouvèl teknik yo pou non sèlman senplifye travay yo, men pou amelyore kalite travay la. An masonri, la menm choz. Mwen gen dwa gen yon teksti espesyal ke mwen vle fè, mwen montre yo kijan yo fè l. Lan kofraj la, nou fè de modil ke nou jis asanble. Sa pèmèt nou avanse trè vit. E mesye yo pa t konn teknik sa yo, paske lè y ap kofre yon dal an Ayiti, se pyès pa pyès yo monte li. Konplèks Sant Komèsyal Miltifonksyonèl Oasis ap etale sou 10 nivo nan kè Petyonvil. Plan l amenaje divès kalite espas, avèk menm on garaj pou nenpòt 300 machin. Anyen pa neglije pou ofri on lòt anbyans nan yon lòt espri. Ayiti a la croisée des chemins, se pou jenn gason, jenn fanm ki gen yon vizyon, ki rete nan peyi a, ki gen yon kapasite de kreye, d'investir, de penser, de penser l'avenir. kapab mete tèt yo ansanm pou yo fè de pwojè e de l'envergure de pwojè Oasis la. Donk, se pa sèlman de gran kapitalis oubyen de moun ki fòtine ki nan pwojè a, se de pèsonn ki nan de pwofesyon liberal, se de Ayisyen vivan aletranje. Donk, gon aksyonarya ki trè miks e varye, ki reflete mozayik sosyal ayisyèn nan, ki reflete Ayiti ke n ap konstwi a. Donk, se pou sa ke nan sans sa a, m panse ke montaj pwojè a tou e aksyonaryal, li gon yon konotasyon, li gon yon dimansyon, je dirais, orijinal, nouvèl e pozitiv sitou. Oasis se yon pwojè ayisyen, depi nan tèt jouk nan pye. Pwopriyetè, finansman, enjenyè, ouvriye, tout natif natal ki kwè nan avni peyi a. Oasis, yon acte de foi.